Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Ebyen mwen antre lakay nou avèk yon lòt videyo, kote nan videyo sa mwen pral aprann nou kòman nou kapab e fè retrè sou Petronpay e pran kòb sa pou nou kapab konvèti li an Ethereum. E tou, pou moun ki genyen plizyè kont nan Petronpay, M pral moutre nou kòman nou kapab kreye e wallet pou plizyè kont sa yo, ok. Premyèman, n ap antre nan Petronpay, pa vre? N ap antre nan Petronpay. Nou prale nan Petronpay. Petronpay. Ok, m ap fè login. M fè login nan Petronpay. Fè login nan Petronpay. Ok, mwen rive sou kont mwen la, pa vre? Mwen rive sou kont mwen. Lè mwen rive sou kont mwen, kisa m fè? Fò m ale nan Token Security. Fò m ale nan Token Security. Fò m ale nan Token Security. M ap klike la, ou wè, Token Security. Mwen klike sou Token Security. Kounye a la, nou wè sa yo vin ban mwen la? Yo vin ban mwen tout enfòmasyon de Token Security a. Ok, Token Security nan Petronpay. M ap vini la, m ap klike sou kontak. Oubyen m kapab klike sou sa ki se menm link lan, menm link ki anlè e li menm ki anba tou. M ap klike sou li. Klike sou li. N ap wè kote l ap voye m. Ok, n ap gade la, nou wè kote l voye m lè m klike sou li. Ok. Men kote li voye m. Kote li voye mwen la. Li voye m la. Se ke kont mwen an, li te deja afilye ansanm avèk Petronpay Security. Men, se pa enpòtan. Se pa enpòtan. Kòm li deja afilye, mwen menm kisa m ap fè? Kisa m ap fè? M ape sòti sou sa. M ap sòti. M pral kopye lyen an pito. M ap vin la, m kopye lyen an paske mwen menm mwen deja fè l. E poutèt sa, mwen menm m ap fè l pou m montre nou, men mwen menm mwen deja fè l. M kopye lyen an la. Pandan m vin kopye lyen an la, kounye a m ap vini pou m ale nan Unishop. Pral antre ladan l. Ann chèche li. Pral antre sou aplikasyon sa. M ap antre sou li. Antre sou aplikasyon sa, ok. N ap tann li telechaje, li fon ti lan. Epi m ap tou di nou tou, e si tout fwa nou gen yon kòb nan Petron Pay, nou fè retrè a li vini an Petron, si tout fwa se pa yon kòb nan ke w pral sèvi, nou pa bezwen chanje li an Ethereum, paske se youn nan rezon ki fè Petron an la, sèlman yè li pèdi yon pakèt valè paske tout moun yo retire kòb yo an Petron pou yo voye l an Ethereum. Ok. Kounye a la, lè n ap gade la, lè n ap gade la, kisa nou wè? Nou di mwen pou mwen konekte yon wallet. Ok? Mwen menm, m ap vini, m ap klike sou Connect Wallet. Klike. Fon ti lan. Ok, l ap inisyalize. Wè inisyalize la inisyalize dirèkteman e voye m sou wallet mwen. Paske mwen menm mwen te gentan fè demach sa deja. Men si tout fwa yon moun ou potko fè l, jan w wè m fè pwosesis la, se konsa w ap fè li, se konsa w t ap fè l. Ok, se konsa ou t ap fè l. Paske yo t ap vin mande w espas pou w mete. Pou mete kòd mwen te kopye a, ou t ap mete l, epi kote ou fin mete l la, ou t ap tou wè petwon parèt deja. Pa egzanp, si toutfwa mwen bezwen, e si m gen plizyè kont nan Petronpay, pa vre, m gen plizyè kont, epi mwen menm mwen genyen, e sou MetaMask, mwen kreye pou plizyè kont Petronpay, pou yon kont oubyen 2 kont, nenpòt 3 kont moun nan genyen. Kounye a, dirèkteman, pou w kapab chanje bagay sa yo, kisa w ap vini w ap fè? Ok? Anvan sa, ban m montre nou yon bagay. Anvan sa, ban m montre nou, si toutfwa Petron m genyen an, mwen vle konvèti li an Ethereum, m ap montre nou, m ap ban nou egzanp. Ok? M ap ban nou egzanp. Di m select token. Yon se Petron. M ap klike Petron la. Petron. Wè, otomatikman, Petron pa m nan, li gentan parèt. Ok, li gentan parèt. Mwen klike sou li. Mwen klike sou li. E pandan m fin klike sou li, si m ta di m ap konvèti tout kòb mwen genyen an Petron an, m di ok, m ap konvèti maksimòm. Epi otomatikman, li di m men konbyen m ap jwenn an Ethereum. Èske n ap gade ansanm avè m? Yo di m men konbyen ke m ap jwenn an Ethereum. Ok, men konbyen m ap jwenn an Ethereum. Kòm mwen menm, ti kòb mwen genyen an piti anpil, m poko konvèti l. M p ap konvèti l, men m fè l jis pou nou kapab wè. Kounye a, yon moun ki ap fè l, ou vle konvèti l, kisa ou menm w ap annik fè? W ap annik klike sou apwouve Petron. Kòm mwen menm, mwen p ap fè l, mwen tounen. Ok? Sa vle di nan videyo sa dirèkteman, gen plizyè ti bagay n ap wè. E si toutfwa mwen menm, mwen genyen lòt kont mwen genyen nan Petron Pay yo, mwen bezwen kòmsi pou m vann Petron an an Ethereum tou. E pa bliye sèlman, ou kapab, ou pa ou pa ka vann, e pa sèlman an Ethereum ou kapab vann Petron an, ou ka vann li an lòt monè ankò. Ok, ou kapab vann li nan lòt monè ki egziste sou platfòm nan. Pa egzanp, si m ta ap di m ap vann li pa, ann wè. Ann wè. M ta di m ap vann li pa, m ta di m ap vann li pa DNT. Yon egzanp. Oubyen ANT. M pral wè konbyen l ap evalye. Wè, men konbyen l ap evalye si m ta genyen l m ap vann. Konbyen nou se pa sèlman an Ethereum nou kapab vann Petron nou an. Nou kapab vann li avèk tout monè ki sou platfòm nan la. Ok? Men ou menm pou vann li nan tout monè ki sou platfòm nan, fò w gentan konnen kote w pral voye kòb sa, platfòm ou an, li gen, li af, li genyen monè sa w pral chanje l la. Kòm majorite moun se Bitcoin avèk Ethereum yo te genyen, kounye a moun sa yo dirèkteman yo kapab tou fè echanj yo la. Pa egzanp, yon lòt moun, si gen moun k ap viv nan lòt peyi etranje, ou le Kanada, Lèzetazini, yo menm gen moun yo ki gen Coinbase dirèkteman, yo kapab toujou chanje li an dola. Ok, se konsa. Kounye a la, mwen pral montre nou kòman nou kapab fè si nou gen plizyè kont nan Petronpay. Lè nou gen plizyè kont nan Petronpay, kisa n ap fè? N ap klike la, n ap klike sou sa. N ap annik ale, n ap klike sou. N ap fè yon ti sòti. M ap sòti, mwen prale sou MetaMask. Kounye a la m monte sou MetaMask, pa vre? Monte sou MetaMask. Ok. Monte sou MetaMask. Yo mande m modpas mwen. Ok, m moute sou, m moute sou MetaMask. Lè m moute sou MetaMask, mwen menm mwen bezwen chanje direksyon Uniswap la pou lòt kont Petronpay mwen genyen. Kisa m fè? Mwen vini la. Ok, m vini la, mwen klike pou kont mwen vle a. A li te sou, li sou kont 2. Kounye a m pral klike pou m voye l sou yon lòt kont. Mwen gen dwa di m ap voye l sou twazyèm kont lan. Ok, m klike sou twazyèm kont. Ok, klike sou twazyèm kont, n ap sonje, pa bliye n ap sonje kòman nou te wè wallet la talè a. Wallet la talè a. Èske se te twazyèm kont lan l te ye? Ban mwen mete, ban mwen mete, e, ban mwen mete, Ok, m panse se twazyèm kont lan ki te afi, ki potko afilye. Kounye a wè, m ap tounen sou Unishop la. Nou pral wè, otomatikman m klike sou li. Si n ap gade la, n ap wè 38 F3. Klike m klike sou sa la paske m te gentan fè echanj lan lòt bò a, m te chanje len yo, kont yo. Klike m klike w ap wè l tou chanje sou aplikasyon sa la. Ann gade la pou n wè. Wè, li tou chanje. Èske nou wè sa? Li tou chanje sou twazyèm kont lan la. Donk sou twazyèm kont sa n ap gade la mwen gen 0 petron. M pa gon goud an petron. M pa gon goud an petron, se konsa. E si tout fwa m ta di m ap chanje sou dezyèm kont lan, gade la pou n wè. Èske n ap gade byen? Nou wè la li fini pa CE 89. Kounye a mwen menm m di m vle voye an dezyèm kont lan pou m kapab montre nou. Ok, si m ap voye an dezyèm kont lan, Ok, si m ap voye an dezyèm kont lan. Ok, m ap voye an dezyèm kont lan. Ok, m klike sou kont Metamask sa. Donk, si m bezwen chanje dezyèm kont lan, m ap fè menm bagay, m ap vin la, m chanje dezyèm kont lan. Ok, mete dezyèm kont. Otomatikman m fin chanje l, m ap tounen sou lòt aplikasyon an. Klike, m klike sou l, ou wè la, li tou chanje. Ou wè lòt kont mwen tou chanje. Sa vle di si m te gen kòb, m t ap ka konvèti tout kòb m genyen yo dirèkteman sou Petron an la, ok. Donk se konsa. E nan fen videyo sa, m ap kite yon lòt ti bout videyo pou nou, kote ke n ap kapab wè si tout fwa moun nan li potko pase e fè pwosesis pou Petron an te kapab parèt la. Kounye a mwen menm, m pral kite yon ti bout videyo pou nou, pou nou kapab wè pou lòt pwosesis, kòman pou fè pou retire kòb ou an Petron pou konvèti l an Ethereum. Se te yon plèzi pou m te fè ti videyo sa pou ou. N ap wè trè byento nan yon pwochen videyo. Mèsi. Babay.